Kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm, m espere ke tout moun byen, paske nou menm jan n ap gade m nan la. Jan n ap gade m nan la, mwen m anfòm, m byen. Ok, m an sante, pitit mwen an sante, tout bagay trè byen gras a Dye. M espere ke bò kote pa nou se menm bagay lan, nou gen menm jwa, nou gen menm feeling nan lan nou menm, paske Bondye ban nou souf la n ap espire, li fè nou dòmi nou leve. Si pa gen lanmò, pa gen maladi, menm si nou pa gon goud, se pou nou di Bondye mèsi, paske gen anpil moun ki plen lajan, men ki dòmi ki pa leve. Anpil moun ki plen lajan ki pa gen lasante, yo pa ka kouche, yo pa ka leve, yo pa ka fè anyen pou kont yo. Men nou menm, menm si nou pa gen yon goud nan men nou, Bondye fè nou gras, nou sou de pye nou, nou ka fè aktivite, nou gen brenn nou pou nou panse, nou dòmi, nou leve, se pou nou di Bondye mèsi. Brèf, nou konn sa li ye deja, non se Fan Fab, Fabella Fab sou tout rezo sosyo, it's me, right? So, jodi an, fè m aprè prèske yon mwa edmi. Yeah, m pral gen 2 mwa depi m akouche. M di Bondye mèsi paske jan nou wè m nan, m anfòm. Jan m di nou an, m an sante, pitit mwen an sante. E Bondye fè m pase yon bon akouchman malgre te gen ti difikilte, men Bondye te pran plas doktè yo, tout bagay te pase trè byen gras a Dye. Jan m di nou deja, m gen pou m fè yon live pou m di nou kijan akouchman an te pase, kijan tranche, kijan doulè, tout bagay, tout ti detay ke m ka ban nou. M ap fè yon live pou m ka pale de sa, pou m ka di nou kòman bagay la te pase. Bon, se pa pou sa m vin la jodi an. So, jan m di nou an, chak semèn m ap kite yon videyo chak vandredi pou nou. M ap fè show on Monday a chak dimanch. Men m poko konnen kilè m ap kòmanse avè l. Rezon ki fè m poko konnen kilè m ap kòmanse avè l, ou konnen bebe yon ti jan fresh, li yon ti jan piti. So, m pa ka moute, m pa moute sou rezo sosyo a pitit mwen, m toujou di moun sa, ou pa menm bezwen di m ou bezwen wè figi pitit mwen, pase mwen menm m pa moute sou rezo sosyo avèk pitit mwen. Se vizaj mwen pou nou wè, ben mwen nou rekonèt, se mwen granmoun, se mwen menm pou nou wè. Ok? So, wi, m ap fè yon fason pou m ka jwenn tan, paske si m ap fè live lan, fò m ka fè l at least yon inèdtan, pou m ka ban nou anbyans, pou m ka ban nou feeling. E fò m di nou sa, lè show a kòmanse, pral gen prim ki pral bay, kesyon pou reponn kesyon epi prim ap bay, tout bagay sa yo, tout feeling ki ka genyen, kado pral tonbe, ou konprann, tout bagay, so pou m ka mete show nan show an. Anyway, pou m ka mete feeling nan show an. So, m espere ke n ap pare, paske kèlkeswa lè m ap kòmanse l, depi nan semèn avan, m ap tou fè yon videyo pou m di nou m ap kòmanse l nan dimanch, pou nou ka prepare, pou nou vin mete anbyans, pou nou ka enjoy nou ansanm. Bon, se pa sa m mennen m la jodi a, jan m di nou an, chak vandredi m ap lage yon videyo pou nou, kèlkeswa sa m kapab la. M ap lage l pou nou, pou m fè kè nou kontan, pou m ka fè semèn nou byen pase. Jodi an, de kisa m vle pale? M tande kounye a anpil nan, laplipa anpil nan gason ayisyen yo gen yon sèl slogan, depi yon fi fè pitit a de twa papa, fanm nan pa bon. Excuse me? Non, non, non. Excuse me? Kiyès ou ye pou w ap jije? Ou anndan kay moun nan, w ap viv a moun nan, èske w rete menm kote a moun nan? No! Ou pa konnen kisa moun nan pase nan relasyon. Ou pa konn kijan sitiyasyon prezante devan l. Anpil nan medam yo wè ki tonbe nan sitiyasyon sa, se pa yo menm ki ta vle l. Yo gon premye pitit. Ok, papa a pa avèk yo, kounye a y al dan yon lòt malandren, di ok m pral fè vi m avèk entèl. Nan tèt fi an se sa l mete l pral fè vi l avèk entèl, but malandren k vini an e pa sa k nan tèt li. Se pa sa k nan tèt li non. Se pa sa k nan tèt li, li vini, li vini fè de kou, li vin lage yon lòt timoun mete sou kont li, epi l vire do l ale. Anpil nan medam ayisyen yo pran, anpil nan medam Ayiti yo pran nan kou sa anpil. Yo gen 5 pitit a 5 papa, 4 pitit a 4 papa. Men anpil defwa n ap bleme, n ap blanme fi an. No! Li gen premye a fò l chache lavi, sitou nan yon peyi tankou Ayiti. Li gen premye a fò l chache lavi pou premye a. Nan chache lavi pou premye a l pran yon dezyèm. Nan chache lavi pou dezyèm nan l pran yon twazyèm. Mezanmi fò nou sispann kritike yo. Anpil defwa yo pa gen chwa. E pa fòt yo, se malandren ki vin nan vi yo a, ki vini k messed up li, kòmanse, li te kòmanse messed up yo vini yo fini avèk li. Paske yo panse yo menm yo pi bon ke moun nan. Anpil, anpil nan mesye tande k ap pale de sa, k ap di, an fi ki fè pitit a de twa papa pa bon. Manman yo pase nan menm sitiyasyon an wi. Moun nan se yon papa li ye, sè moun nan se yon papa, frè moun nan se yon papa, sè moun nan se yon papa. Li nan sitiyasyon, manman l te nan sitiyasyon an tou wi. Li gen yon sè l ki nan sitiyasyon an epi l kanpe l ap di w konsa fanm ki fè pitit avèk de twa papa pa bon. No! Ou pa ka kite lakay ou pou netwaye pou w ap netwaye kay moun. Li pa fè sans. Netwaye lakay ou anvan w vin ede yon lòt moun fè travay. Fè pwòpte lakay ou anvan. Sispann kritike sa w pa konnen. Pa pale sa w pa konnen, pale sa w konnen. Piga w pale sa w pa konnen. Paske anpil nan pèp nan la anpil nan gason ayisyen yo, laplipa ladan yo, m pa met anyen jeneral, m pa janm fè erè sa. Yo ti brenn yo piti, brenn yo fèmen. Yo manke edikasyon. Yo manke edikasyon nan fanmi yo. Manman a papa yo pa elve yo byen. Pa ba yo konsèy, pa ba yo reyalite vi an. Sispann, sispann pale fanm mal. Kisa w jwenn nan pale fanm mal? E bon bon. Bon e nou gen anpil nan gason e laplipa nan gason. Se yo menm ki fè medam yo pa bon wi. Si tèlman medam yo pran kou anba nou. Kounya yo dega yo yo de yo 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 fon jan yo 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 tonbe fè tenten nou nou fè yo yo nou ba yo degoutans. Sispann di yo pa bon. Nou menm tou medam nan tan eklere sa gen bagay pou pa fè pitit. Mete planing nan dèyè nou. Gen de planing anba po nou. Wap nan nap avèk moun nan anndan kay la, li pap menm konnen si w gen planing nan sou li. Li la lap wè lap voye bwa, lap voye bwa, ou pap janm ansent. Ou pap janm ansent. Lè l vini l panse li pral fè yon kou sou epi ou fè kou a sou li. Kite l voye bwa. Kite l voye bwa epi wap gade l nan je w ap ri. Si e bò isi an e kite moun nan voye bwa epi lap ede w peye bil. Lè l panse se bwa lap vin voye pou l ansent ou pou l ale epi w la kite l voye bwa epi ou menm wap lap fè wap fè l peye bil. Paske anpil nan gason ayisyen, anpil nan laplipa gason ayisyen, ti yo gen ti mantalite. Mantalite yo fèb. Lòt nasyon, anpil nan lòt nasyon yo pa konsa. Pase avè m ap gade sou Facebook, m kwè m t ap gade yon nèg ki pran, yon blan ki pran yon fi. Yon blak wi, li pran yon blak a 5 pitit. Li fè 2 avè l. Yo vin gen 7 an anndan kay la. Yo gen 7 an ansanm la. 7 an ansanm, yo gen 7 an ansanm. Y ap viv, yo ap byen viv. Èske w panse l met lan tèt li fi an pa bon? No! Li panse. Li konnen sa k ka rive, li konnen sa k pa ka rive. Men anpil nan gason ayisyen yo, non, fanm nan e bon l pa bon. Depi fi an gen 5 pitit e bon l pa bon, papa pitit lan ale, papa pitit yo ale. Se bon fi an pa bon. Non, fò n sispann panse konsa. Mwen ya ouvè brenn nou. Nou sot nan peyi nou, n vin bò isi a menm mantalite a. Nou Ayiti menm bagay la. Kòman? Si nou kite Ayiti n vin bò isi a fò nou chanje mantalite. Ti mantalite, ti mantalite nou gen an fò nou kite li. Medam kale je nou. Nou, depi nou gentan gen 3 timoun. Se mare matris nou. Mare li. Epi lè w pran malandren l konnen l ap vin ba w yon katriyèm li lè l ap voye bwa anyen pa tonbe. Anyen p ap tonbe epi w ap gade l w ap griyen dan w sou li. Pase anpil nan nou menm, mesye yo pa merite nou. Anpil nan nou menm nou vini pou nou viv, men yo menm yo pa vini pou yo fè menm bagay la, yo vini pou yo annik voye de twa kout bwa, si yon timoun tonbe yo kouri kite w. No! Pa kite gason fè 4 pa 4 sou nou, pa kite yo fè gòl sou nou detanzantan. Pa kite yo fè gòl sou nou. Mwen menm mwen menm gon tifi ki gen 10 an. Jwen k sot pase a la bal 11 an. Kounye a m deside fè yon lòt timoun. Kounye a m konnen ke m pa p fè timoun ankò, m di Bondye m pa bezwen timoun ankò. M pa bezwen ankò, m gon tifi, m gon ti gason, m di Bondye anpil mèsi chak jou m leve m pa konn kijan pou m remèsye l, men mwen pa bezwen timoun ankò. M fè youn sou 10 an. Oh, ou panse apre premye a e nèg m pa t pase? Non, m te pran nèg. M te gen nèg wi. M te gen nèg. Oh oh. Men m potko sou fè timoun. M potko sou fè timoun. Kounye a m gen 28 an. Men jiyè k ap vin la pral ban m 29 an. Ok. So m deside m pou m fè yon lòt timoun. M konnen m fini avèk sa. E Bondye ban mwen jan m te bezwen l lan. Yon tifi, yon ti gason, m di Bondye anpil mèsi poutèt sa. Malgre si, maybe si yon tifi m te fè ankò, m ta pral bezwen yon ti gason. No! Bondye ban mwen yon tifi, yon ti gason. That's it, m pa vle ankò. I'm okay. I'm good. Sispann! Nou gen 3 timoun. Pran planin. Mare matris ou. 3 timoun ase. 3 timoun ase, ou pa ka la ap grennen, grennen. Gason, bon wè menm si w te marye ou pa sipoze rete la pou ap grennen pitit ba gason. Paske gason twò engra. Gason twò pa bon. Talè kou fè 5 pitit li gentan wè w twò, ou twò lage pou li la, li pral chache yon fresh, yon lòt bag. Non, e ou pou kenbe kò w. Chak moun gen kò pa yo. Gason gen kò pa l, ou gen kò pa w, se ou pou kenbe l. Se ou pou kenbe kò a. Paske se fanm ou ye. Fanm rete fanm. Se pou kenbe kò a. Ok, sispann kite gason fè gòl sou nou. Nou menm mesye sispann ouvè dan nou, ouvè bouch nou pou n ap pede di, anpil nan nou menm pou n ap pede di, fanm ki gen pitit a de twa papa pa bon. Anpil dèfwa se sitiyasyon ki mete moun nan ladan. Anpil dèfwa se nan chache lavi pou lòt timoun yo li tonbe ladan. So sispann kritike yo. Sispann kritike yo pandan se tan manman w nan menm sitiyasyon, manman w te nan menm sitiyasyon oubyen yon sè w genyen nan menm sitiyasyon. Sispann kritike yo, sispann! Sispann kritike yo. Se konsèy sa m te pote pou nou. Ni nou menm medam, pou nou sispann kite gason fè gòl sou nou, e nou menm mesye yo pou laplipa anpil nan nou menm, pou nou sispann pale fanm mal. Paske pa gen anyen nan pale fanm mal. Pa gen anyen w ap jwenn nan pale fanm mal. M espere n ap pran konsèy la. M espere nou p ap fache ansanm avè m. M espere ke n ap pran nòt. E m toujou di nou sa, si m gen yon bagay m di, si m gen yon jan m pale ki pa fè nou byen, n a eskize mwen. Oubyen kite nan kòmantè a, di m nou pa renmen sa m te di an, epi mwen menm m ap fè yon fason pou m korije l. Oubyen si se eskiz m ka mande nou, m ap fè yon videyo m mande nou eskiz pou jan m te pale, pou sa nou pa renmen. Oke? M ouvè pòt a kesyon, si nou gen kesyon pou mwen, si nou ta gen yon bagay nou ta vle m pale sou li, jis kite l mwen nan kòmantè a, epi mwen menm m ap pale sou li nan lòt videyo m ap fè. M renmen nou anpil. Kale je nou. Medam kale je nou e mesye sispann pale fanm mal. M renmen nou anpil. Se te Fann Fab Fabela Fab sou tout rezo sosyo jan w konnen deja. Ou konnen. N ap swiv. Ok, m renmen nou anpil. Rete beni, rete bless. Toutan. Ok.